Pa bliye oh, fòk nou konn poukisa zansèt yo te batay pou nou. Bonjou tout fanatik Stelo Haiti, tout fanatik peyi m se fiyète m. Mwen vrèman dezole paske mwen gen 2 semèn mwen pa lage emisyon an, sa vrèman fè m mal. E m ap di nou emisyon an ap kontinye, men li pap chak lendi avèk jedi. Men l ap toujou 2 fwa nan semèn nan. Byen ke l ka 2 lòt jou diferan. Paske n konnen lekòl lan pran prèske tout tan m. E gen lòt pwojè tou. Se pa sèlman pwojè peyi m se fiyète m lan, nou gen anpil lòt pwojè. M ap di nou, mwen pa kanpe pwojè an, pwojè an ap kontinye. Mwen pwomèt nou nan semèn sa a menm, n ap jwenn yon nimewo Peyi m se fyète m. Mwen swete nou konprann mwen. E m ap di nou mèsi avèk, m ap di mèsi avèk nouvo abòne m yo, kontinye pataje videyo yo, envite fanmi w, zanmi nou al abòne avèk chanèl la, epi toujou kite yon ti kòmantè pou mwen tanpri. Pa bliye Sterlou renmen nou anpil, mwen p ap janm bouke renmen nou e m ap toujou travay pou nou, pou m fè kè nou kontan pandan m ap pote bon jan enfòmasyon pou nou. Kite nou la e n ap jwenn yon nimewo Peyi m se fyète m jedi. Pa bliye envite zanmi w, fanmi w, timoun lekòl ou nan travay ou, tout moun nèt al abòne avèk chanèl la. Kite yon ti kòmantè, like videyo yo. Pa bliye Sterlou renmen nou anpil, anpil, anpil. À la prochaine. Bye bye tout moun.